Up, it's your boy Zo to the mo, Zomo Goulion an, ben nou la frè m. E Zomo, jounen jodi a ou prezan nan Pennsylvania, e kisa t mennen w isit la? Ben misyon nou, e chante, e djòb nou, e sa nou fè, e pou nou viv, donk se chante ki mennen nou la. M panse son bagay nou kòmanse lontan, e poko ap fini, men misyon nou se jwe, chante pou moun ki renmen lè n ap chante. E Zomo, e bon, konbyen ane ou gen depi w ap chante? M panse li apeprè 15 an. Wi, m panse depi an 2000, 2007, nou kòmanse ane griye. Donk an 2010, 2011, 2012, donk nou pran bagay yo pi o serye. Donk rive jounen jodi a, donk nou genyen apeprè 6 albòm, donk an duo e an solo. Donk se apeprè 15 an wi de karyè. Ok, Zomo, e kòman ou te fè fè mizik sa a e kote anpil moun ap pale de Zomo lè m te rankontre ou e ou manke mwen, epi Zomo, kote Zomo chante li di kesyon lajan, ban nou esplikasyon sou sa non. Ah, sa se ansyen enspirasyon wi menn. E ansyen enspirasyon, ou manke m, yon mizik ke m fè an 2011, si m pa twonpe m. E lajan, m kwè nan menm epòk sa yo tou m te fè l tou. Donk se de bagay ki rive nou jou le jou, chak jou nan lavi nou. Donk lajan, nou konn sa lajan ye nan lavi moun e nan mond lan an kèlke sòt. Donk, e, alò m gen de, m gen lanmou lajan, m gen lajan, e de mizik m gen ki rele konsa. So, lajan e nan sosyete a n ap viv la, nou konn sa l ye, nou konn sa l fè moun fè. Lajan fè moun touye moun, lajan fè moun chanje tou, li fè tout bagay yo nèt. Donk m panse ke nou bezwen lajan pou nou viv men donk se mwen se bi e mizik la sa. Bon, Zomo, se kòmsi se chante w ap chante wi la, jan w ap fè la la. Ebyen fò n chante wi. Se sa n fè wi. Ok. Zomo, gen yon mizik ou fè ki te mache anpil e l fè anpil pale anpil nan peyi Dayiti e ou konnen m marye. Fè yon ti pale de mizik sa non. Lanmou entèdi. Ki ap fè chimen l pou jis kounye a? Ben, se yon klasik. Donk nou pran san pou n fè mizik ki k ap rete pou yon pakèt tan. Mwen menm m pa renmen fè mizik k ap dire yon mwa, 2 mwa, men k ap dire pou dè jenerasyon. Sa m vle di w. E mizik sa fèt, mizik sa fèt nan ane 2015. Nou te lekòl nan rèv nou fè mizik sa. E se yon istwa, e tout istwa tout moun. Si m pa premye moun, ou menm tou ou pa premye moun ki petèt renmen yon moun an deyò de maryaj ou. Donk se yon istwa au jour le jour. Epi m te vle chante sa, m chante l. Zomo, sensèman, se yon mizik anpil moun chak fwa yo gen pwoblèm. E si renmen w se peche, ke Bondye kondane. Si kè m di verite, renmen w mwen pa ka nye. Se vre mwen te jire pou m pa janm renmen pèsonn, men lanmou se yon flanm, li boule m san konprann. Yeah man! La, la, Zomo, se kòmsi e pèfòme ou kòmanse pèfòme, ke m swete mizik sa ou chante li nan pwogram aswè a, paske m kwè li nan nevyèm nan playlist mwen an, si m ap jwe apeprè yon 10 mizik, li nan nevyèm pozisyon. Ni mizik lajan tou, manke w la tou, e mizik manke sa, sensèman. Manke m nan dezyèm pozisyon sou playlist mwen an. Ok, felisitasyon paske se mizik tou mwen menm m apresye. Eske m raple m mizik sa a, mwen te premye pase li nan jimnazyòm Okap Ayisyen pandan ke te gen yon pwogram, moun Okap pa t ko konnen l, ebyen jimnazyòm nan te kraze lòske yo te tande mizik sa a. Yo te mande m ki atis, m di se Senmak li soti, l pa lòt ke Mistè Zomò. Zomò, ou kite Ayiti pandan kèlke mwa oubyen plis de 1 an, nou konnen kòman vil nou an ye, nou p ap kenbe w plis piske w pral jwe, ki mesaj ou genyen pou Site Mizaje a e Latibonit an jeneral? Man se pou peyi a l ap ye menn. Ou la se la pou peyi a paske m panse nou nan peyi a nan kriz ke pèsonn moun pa wè kòman l ap sot ladan l. Men ki pa vre. Paske m panse nou nan yon faz kote ke nou bezwen konsyans, man. E sa fè m mal, m panse avan mwen vin isi an, avan mwen te USA, mwen, m te gen pou m t al jwe Machan Desalin, mwen depanse 25 mil goud pou m al Machan Desalin nan achte gaz, nan pase wout ki byen lwen, paske tout wout ki bon yo bloke. Ou konprann? M panse Ayisyen bezwen yon, Ayisyen bezwen yon, kòm m pa vle itilize mo a men, paske li tris, m panse nou bezwen yon chanjman.